mizik wet kilti. Peyi m vin san fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye, kilè pou nou ap di ase? Sa k pase misye la? Sa k pase nou la mesye? E pa n ap fouye nèg la mesye? Sa n gen la mesye? Mesye al fè wout nou, al fè wout nou mesye, al fè wout nou. Sa k pase men? E pa men nou wè yon kote yo pete bokit dlo. E pa nèg yo kraze bokit dlo a men? Wi men yo voye m al nan dlo men yo ban m ti goud pou m al dèyè dlo wi men. Nèg yo pran kòb la sou ou tou? Wi men. Mesye tann mwen la, bann mafya tann mwen la. A yo di pa bann ti vòlè. Bann ti vòlè, m ap tann nou. Yo piti ann ale non men, ann ale men. E gèlè pito m ba w kòb met sou kòb la e men. Sa w ap fè men? Ou pral lakay ou? W ap di paran w gen de ti malandren k kraze w la men, ki kraze bokit la. Non men mwen pran kòb ou men. M ap ba w kòb la devan paran w, ann ale men. Peyi m vin san fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye, kilè pou nou ap di ase? Gade eta Kwabosal, pase rive Pòtay. O papa Bondye, voye je w gad lopital jeneral. Frè sè nou pa ka jwenn swen. Kouzen. Kouzin, kòman ou ye? A pòt la. A pa sa te ou chita, pòt la fèmen, sa k pase? Kouzina pa la. Kouzina pa la. Kouzina pa la, m vin la, m gen lontan la. M te kot ti mesye yo anlè a. Bon, jodi a m pa sòti menm. Lè m vini, m jwenn pòt la fèmen. Sa k pase? M sezi, m wè w deyò pa gen kle, kouzen. M rele m pa jwenn li, telefòn nan fini san repons. Kòman sa? M pa konn si se lekòl la li, si se pa yon lòt bagay. Non men. M ap tann pou m wè l ap vini. Kouzin, kouzin pa ka sòti san ke l pa kite kle pou ou menm ou vini nan la ri. Li panse lekòl m ale. Li panse se lè m sòti al bat kole li nan kabinè. Lè sa kouzin w pa gen lè nan men w la? Gen lè, li gentan 6 è. Oh! Non, non, se pa serye sa. Non, se pa serye ditou. L ap vini kanmenm, ou konnen fòk li vini. Sa biza. Li konnen se nou de k la, li pa konn tout ap vin la tou. Kè, kouzen, gen bagay k ap pase la, m pa konprann menm non. Pale non. Ou konn yon bagay kouzin? Bon, e pa konnen m konnen non, men gon bagay k ap dejenere la, m pa ka konprann menm. Men pa la. Pandan m ap di w sa la, atè a byen sal wi kouzen. Wè. Mwen avan m chita la, m pase pa li ale a menm. Li gentan blaze m la tou wi. Li p ap blaze w bagay ka kouzin. Sa vle di Loudjina menm on bale li pa pase la. Bon si m t ap vin a on moun nan kay la la hein. Konsa hein. Gade ton kay mezanmi gade pousyè men gade m fin sal nèt wi. Li panse lekòl m ale, sa k fè gen. Non se pa serye. Bon jodi a samdi men m pa t al lekòl jodi a. Pa konn si m pa al lekòl. Tèt chaje, m pa konprann Loudjina menm. Men pale avè m non konnen. Ou pale a manman l? Ou te rele manman l? M te eseye rele l men m pa t jwenn li. Paran ba sa gen pwoblèm onn, se sa k fè l pa ka pale. M pa t jwenn li, bon m pa konnen. M ap eseye, m ap kontinye paske gen pwoblèm sinyal. Pale avè m non, m tande w. Sa k pase depi l sòti l pa mande pou l rantre lakay li? Bon, sa ka rive l gen dwa nan kèk bagay men ki pran tan ki fè l pa rantre men. Ah kouzen. Pou nou pale wi, m byen kontan pou paske m kontwè w la jodi an pou kont ou, kouzin mwen pa la tou. Ah bagay yo anpil wi, m gen m jan m ap gade bagay la la, m pa kwè m ap ret ankò non kouzen, m genlè pral lakay mwen. Sa k pase? Ah m prale. Jan bagay la ap dewoule la avèk Loudjina, bagay la rèd pou mwen. Non vrèman li gentan nan nwit vrèman e li poko rantre. E fòk li ta rantre. E Woodjina depi wèl sòti li pa mande rantre lakay. E kote wè m chita la m vin la tèlman lontan m grangou menm. Ah nan menm manje ou pa manje tou kouzen? M poko manje tou menm. Kouzen, nan tout sa k pa bon la wi. Non e pa vre non. Kounya kounya anndan vant ou ap rele Tiyodò. Pandan se tan ou gen chè anndan vant ou ap rele Tiyodò. Ou konnen menm. Depi manman w pa la avè w nan kay menm. Pa bliye ou konnen gon gè nan Ikrèn la. Genlè e li k ap jwe nan vant ou la. Yo, sa pi mal toujou. Ke m ap gentan di w sa m ap di w la. Ebyen pa gen pwoblèm. Men sof ke m ap mande w plis voye zye sou Woodjina. Tande sa m di w la? Ou konnen gason yo pa gen tan pa chita gen bagay, fò m gen tan pou m di w dayè l deja fin fè ta la. Fò nou ale. Nou pa ka rete pou nou pale plis. M pral sot deyò a, m pral gade kote m wè Woodjina. Enben, li enpòtan. Fò m ale, m pral gade kote m wè Woodjina. Enben, pa gen pwoblèm non, li fin fè ta kouzen, Enben, fò m ale pase, ou konnen menm. Li sa depi l sòti li pa mande rantre lakay li ditou li menm. Pa konprann li menm. M ap vini, tann mwen la menm. Ah men dakò, dakò kouzen, pridan wi. Dakò, konn vil lan pyeje. Ah men ale non, wè si w a retounen frè. Ok, dakò kouzen. Mezanmi. Kouzen m ap di m pou m voye zye sou Gina. Li t ap ri m. fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye, kilè pou nou ap di ase? Gade ta Kwabosal, pase rive Pòtal. M pa wè Chris Boukou menn, depi m pa wè Chris Boukou m pa santi m anpè non menn. Se Chris Boukou k tout mwen paske misye k toujou mache avè m. Chet menn, kote pou m ta wè misye ap sòti la, pou m ta chita a misye pou m fè yon ti pale. M pa janm al legliz, tout tan misye pral legliz l ap ban m bon konsèy. Sa pou m ta fè la menm? Yo, pandan m ap di w sa menn, ane pase, kot tenis la m te ba w vann mwen an? M te grangou, m te manje kòb la. Ou te grangou, ou te manje kòb la. E mwen te di achte tenis mwen, ou di ou te grangou, ou te manje kòb la. M p ap ba w vann tenis mwen ankò, tande papa. Kot dlo sikre ou te di w t ap fè a pen an, ou t ap ban mwen ladan. Ou te vin lakay la pou m te pote l pou ou. Visye menn, ou pa t ban mwen non menn. Visye baz, ou a jwenn mwen ba w tenis vann ankò baz. Visye papa. Ou manje kòb la, pa gen pwoblèm baz. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, m a bay piti anba a vann tenis la. E sa w ap fè, enben ok. E sa w ap fè, m pa t konn se konsa w te ye la non menn. M pa t konn se konsa w te ye. Kòm ou di m pa pale avè w, yo m p ap pale avè w ankò, leve al lakay ou. Yo, sa k gen la menm? Oh. Yo, m regrèt m t al legliz lan wi menn. Menm yon ti pen a manba ou pa bay non. Mwen menm legliz kote m ale a yo bay bon manje sak fè m toujou al ladann ou pa janm al nan pa w la. Dimanch m pral nan pa w la. Non, sak fè m di sa, talè a m sot ap reflechi, m di ban m al nan pa w la pito, paske yo ka bay manje nan pa w la, men kounya w di yo pa bay manje, m pa pral nan pa w la. Menm yon ti zeng pen a manba ou pa bay, ou wè yo te konn bay diblan sòs la yon sèl, menm bay yo pa bay li. Vant mwen tèlman ap bouyi la. Vant mwen pa bouyi paske m gentan sot legliz lan la. Oh, wè, si de mat fay daddy may legliz kounya. Vire mwen, vire mwen. Oh. Vire, vire. Wè. Ba ou pa konn mete sou ou, wi. Wè. Gen misye sou moun, vire isi pou mwen. An bagay m pa konn mete epi ba la chire w al legliz avè l. Sa e rat ki manje l monchè. Rat ki manje l epi w al legliz avè l. Kòman m al legliz avè l la? Enben dèyè manje w ale, dèyè manje w ale. Dèyè kisa m ta ale? Yon ti dlo nou va, yo ann ale nou menm. M tou grangou ann ale. Ou kwè sot manje? Visye. Enben m sot manje ou konnen vant, ou konn jan vant mwen ye. Ann ale papa. M pako prale menm. Yo di misye ann ale. Fò ta ban m yon ti manje anvan menm. Fò ta ban m yon ti manje, kote m ap jwenn a manje sa? Ah dat wap manje wi menn. Kay vwazin nan menn m ale menn non vye diri a sos pwa menn yo fè mal. Li pa ka vye ou pa genyen si w te gen ou pa ta pral ranje kay moun nan. Yo fè mal. Yo ba w bon diri a sos pwa. Yo fè m al achte yon gwo bokit dlo menn. Se pa sa pou yo fè w. M di w kou lè y ap fè w achte pise ou pa bezwen pè. Yo gen de ti patnè menn yo kwaze m nan wout la menn yo mande m 5 goud menn nèg yo kòmanse kanonnen m anba zoklo wi menn. Yo poko fè w anyen. Yo, an palan de sa, kot nèg yo? M pral bat nèg yo pou ou wi. Ou tou lach deja. Epi ou pat bat yo. Bon, ou menm ki pa lach la ou pat bat yo. Woy yo, m bay nèg sa yo de seri zoklo. Gwèk, gwèk, gwèk. M te tande, pandan m te kouche lakay la, m te tande. Ou fin di yo bat ou. Gad, gad bwa figi misye anfle. Non, ti l pa anfle non. Li pa anfle? Wè dan l kase. Visye wi. Ouvè bouch ou, on kout kiyè. Hein? Ou genlè t al foure men w nan manje pitit vwazin nan, ou fout on kout kiyè nan dan. Ti bebe yon ti lèt li t ap bwè wi menn. Yo ban m Manje kay vwazin nan, ou pa pran de moun? Ou konnen m pwograme a chodyè. E pa sa m mande w si yo pa pran de moun. De moun? Non. Yo p ap pran mwen menm avè w? Ou di ak kò w! Yo pral pou w non. Misye grangou long. Yo pral pou w. Nèg yo ap kwaze avè w, wè yo te ba w zoklo, kounya tèt ou ap koupe. Woy. E vwazin nan avè w jete pise, ou mèt ale. Vwazin nan. Epi ale rapid non men, gad misye, yo ale papa. Medam, nou pral fè bèl fanm nèt, nou pral jwenn yon semèn pak. E ou menm, w ap jwenn semèn pak pa w la? M ap jwenn li, men e lakay mwen m ap chita. Jan m konnen nou menm nou pral nan pwogram, nou pral benyen a ti gason nan pwogram nan. E sa sa regade w. Mwen menm, e pa mwen menm. Bon, e nou de a. Jan w sèlè, nou de. Si w kite l konn avè w Bon, m pral di manman m sa. Sa m fè pou ou? Nou pa ret avèk manman w nan, nou pa ret avè w. Bon, e li t ret avè l. Ou menm m ap chache konn manman m, m di manman m sa. Wi, anben, anben, ou tounen timoun nan lari a k ap mande, kounye a w pral dèyè manje pou yo ka. Ou ka pale, y ap ba l lajan. Ou ka e 5 goud y ap ba li, ou pale. Lè m fin manje, y ap ban m diri, y ap ban m sòs pwa, y ap ban m legim, m ap kite graten an pou ou. W ap kite graten an pou mwen. M pa manje nan men moun non, bon, se ke m gen lajan, ou di m ba l nan. Mwen menm, e pa mwen menm. Bon, men lekòl li ye tou, wi. W ap di gad yon diri pay la. Kounya man La pou pral dekwaze m. Gad mwen menm la. Rele li w ale, w al pale avè l. M gen ladann menm w ap vin pale de diri pay. Wozo, ou pa konn sa k rele fanm ou menm? Nonm nan l ap pale, gad fòm, gad kanpe l. Tankou pye. Ou wè fòm je l? Tankou je krapo. Okipe li. Gad mesye, lavi a pa bon mwen menm nan mesye. M pa wè kòman m ta fè la non. E m fè yon zafè nan lari a la, m pa wè kòman pou m fè. Gad, te ka jwenn de twa grenn piti la men t ap pase men, ta ban m yon kontwòl entèn lari a men. Waw, m pa wè sa m ta fè la non. Gade m wè. Peyi m vin san fyète, moun pa gen libète, pa gen egalite, pa gen fratènite. Tout jounen bal ap tire, san ti pèp la k ap koule. O papa Bondye kilè pou nou ap di ase? Gade eta Kwabosal, pase rive Pòtay. O papa Bondye voye je w gad lopital jeneral. Frè sè nou pa ka jwenn swen, y ap viv nan malsite. Papa Bondye kilè pou nou ap di. Wè. Ou pa yon blòk sou mwen, m ka sal wi. Ou ka sal menm. Ou wè yon fanm ou konn lavi. Wi, konnen. Ou konnen depi avan yè swa lè m te di w m ap soti al wè Woodjina, m pa janm jwenn Woodjina menm. E pa vre? Ou serye? M pa janm, m ap bay tèt mwen pwoblèm, m panse Woodjina gen tèt, kèl pwoblèm li genyen? Non, Woodjina pa gen anyen. Se yè, m rele Woodjina, Woodjina poze l anba lavil kay manman l. Sa w di m la? Sa vle di kle a, Woodjina tou ala kle a menm. Kote w ye ou menm? Nan lari w ye? Kay Jan Bab la m al fè de twa jou wi menm. O mesye m pa. Ann al brase misye non. Jan m wè misye pa ta de moun ki sot vann kwabosal la, li gen kòb wi. Gen sot andeyò, m pral brase misye. M pa rekonèt li non, kiyès ou ye? Mezanmi misye yo. Kouzen, ou pa janm pale m de li non. Non, ou pa two konnen l two. Alò menm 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 lè w di ou se ou rele l kouzen an men m etone paske bèl moun tankou w. Lè m ap gad Rama, m etone Pa fè sa, pa fè sa. Ah, m etone. Nou tout se pitit Bondye nou ye. Se frekan wi men, fanmi an gen bagay ladan li papa. Non monchè, pa fè sa. On sèl fanmi an nou ye. Yo, depi avan yè a men, menm lekòl m prale men. Oh, kouzen. Bon, bon, yeah. Gad de piti men, nèg yo pase kote m nan men, m pa di nèg yo anyen non men. Lavi a di mwen anpil wi men. M gade si m wè nèg sa yo pi devan la. Mayo blan te tou sou mwen, mwen oblije relave l. Mwen men, apa se inifòm ki sou ou kouzen? Depi lè m kite w, genlè pa janm benyen tou. M benyen, ok boo. Ah monchè, w ta vin lakay la kouzen. M pa byen benyen men m benyen. Kisa ti Woodjina fè la? Woodjina lakay li. E manman l pa di l anyen non menm. An, Woodjina ale l kite w kle l nan men l, enben Woodjina mete w deyò nan kay la. Ebyen la degaje l. Ou menm avè l, kiyès ki pi gran? Oh, m pi gran ke Woodjina. Non men, kouzen, franchman, men m te bezwen w tou pou m al kote w. Ou konn sa k pase? Pale avè m. Woodjina nan klan. Uhmm e nan baz Woodjina ye. Apa w ri kouzen. E si Woodjina nan klan, Woodjina ap degaje l pale pawòl serye avè w wap ri kouzen. Banm di w, mwen menm m pap wè Woodjina nan klan, m ta vin bon ou di m sa se vre ou pa ta ka ban mwen manti. Mwen m gen prèv wi, m gen. Yo mesye m pale nou. Sa pou fè nou menm? Oh, m rele nou nap di sa pou nou fè nou. Te byen bezwen w tou wi. On ti gang deja m pa konn. Pa fè m rale m pete non. Nou te byen bezwen w tou wi. Ah, kounya nap pale. Map tande nou kounya. Yo, ou kwè sak pase menn avan yè m al yon kote m al mande yon travay yo voye dlo nan. Gen prèv wi. Lè w wè Woodjina soti li pa janm ka rantre, kisa w panse lap ret gen nan lari an? Woodjina nan klèb, li nan klan. Ah, enben pa voye zye sou li. Wap konnen, wap konnen. Esak fè, esak fè Woodjina vin konsa menn. Yo m pa gen. Ou wè Woodjina pa janm vle, li pap lave veso. Sa w konnen li Woodjina kanpe l di m. Woodjina di m ke l pa konn fè travay. Imagine toi, mwen vini pou m ka ba nou èd mwen, pa vre? Si mwen menm mwen fè manje, mwen fè manje, pa vre? M fè manje, m fè travay, m fè pwòpte nan kay lan, m al nan mache. Men Woodjina li menm, li ta sipoze lave veso. Lè m di l pou l lave veso, li fè m konnen ke o se limena l ye, o li pa konn lave veso, li pa konn fè travay. Matant mwen k leve Woodjina nan eta sa. Respè figi w men. Se kouzin mwen li ye men se yon matmwazèl salòp, yon ti kochòn li ye, respè figi nou. Ou pa ka di m yon jèn fi bèl timoun tankou w ap di m ou pa konn fè travay, ou pa sesi ou pa sela. Li pa vle men. Mwen m te konn montre l fè bagay sa. Kòman l pa vle? E ou pou rele dèyè l, ou pi gran pase l. Bwè dlo sou nou avan al nan travay la wi men. Sa di w la men? Madanm nan tankou l pral pete men. Li voye dlo sou nou wi men. Oh, ou pa montre m kote a men. Ah ben nou janm pa montre w li. Yow, madam nan tèlman bèl men. Nou mande madam nan travay li pa ba nou. Nou oblije rele l pral pete. Mwen byen sanble avè l. Sa di m la, enben, n ap rive? Wi, n ap rive kote n ap montre w kay la. Nou te gen kote pou n te ale men non. Èske w ap pral avè m? Oh, pa gen pwoblèm non, li pa cho non. Enben, ann ale. N ap fè pa isi. Ann ale. Kote nou vle, e nou pou pran devan. Pase l, m pa lò. M gen lenpresyon gen lè Woodjina ap ba w jip la, ou menm w ap ba l pantalon. Wi, jan m wè w la. Rele sou kò w tande monchè, rele sou ou wi. Woodjina an 2000 li fèt wi men. Sa w vle di m la timoun 2000 li ye? What the fuck de timoun 2000? Oh. Non men jan w di m ke oh. Lè timoun nan timoun 2000 li ye, li tou fèt, mantalite li tou fèt avèk li menm. Kòman sa timoun 2000? Sa timoun 2000 genyen? Jan m tande bagay sou An nan slogan sa tou? Oh li di m se nan pisin, se sesi sela ke l fè bagay sa yo. Te bezwen w konnen w pa entan nan kay la. Kounye a anndan kay la pa ni bale ni anyen. Sa w di m la, kounye a e rat k ap banbile anndan. M ap tann lè l vini pou m. Men m ap tann lè l vini m ka met nan bòl li. Bon m pap ni ba l kou ni anyen. Ou pap ba l kou, antouka wè lè l ap vini an fè m konnen. Mwen ap pwopòz bagay ou mwen ta renmen konn kiyès. Loudjina son timoun li ye. On timoun li ye. Bon, kòm mwen pa gen tan pou li mwen m ap ede w jere. Antouka e ti tan pèdi m pa ka chita devan lari a kouzen m ale. Ah, m al nan wout mwen paske bon nan lari m t ap pase kote w lakay la mwen nan lari. Enben ale nan kouzen. Enben, dakò frè m. Ah, ale, ale, ale mesye. Na rele m tande. Enben m ap rele w pita kouzen. Ok kouzen, ale. Fik zanmi w ye, ou pa ka gen bèl kouzin sa. An premye fwa w wè l men nou gentan di m konsa madanm gen. Pa fè m sa monchè, menm kwè m lakay w papa m ka fout kite lakay w a pou mwen. Pa fè sa monchè, pa fè sa monchè. M pap tolere bagay sa papa. Enben e pa frè m ou ye. Monchè apa apremidi a m ap kite lakay w a pa m pral lakay li. Ou gen gwo san, ou pa konn jwe. Gwo san. An pou jwèt ou di sa la? Enben e pa blag. Anraje monchè. Monchè mèsi papa, mèsi. Ey, sa k gen papa, sa k gen, sa k gen? Ou pa gen dwa ap dòmi non. Sa k gen papa? Ey, gen moun ki nan baryè a. Gade, gade pou wè kiyès ki nan baryè a. Al chache l mennen l ban mwen. Al chache l mennen l ban mwen. Misye vye granmoun o, pa ka travay ankò. Al chache l mennen l ban mwen nan dèman mwen fout. Ey! Gon pechè latè k ap vin kote m la, kounya la. Gon pechè latè k ap. Apa bon respekte t fèt wi. Ay, m wè pwoblèm wi pitit gason. Pandan m ap di w sa papa, kle an gou wi. Ah, pitit gason mwen, kle an gou. E pa kle ou vin pran isi a la non, pou mwen w gen pwoblèm. Mwen al chèche travay, nou pa jwenn travay. Wi, ou wè tout bagay papa. M wè tout bagay. Èske m manti? Wi. Ou pa manti. M pa manti. Wi. Papa. Mwen, nou, kijan nou ta renmen fè pou nou? On pwen nou bezwen. On pwen nou bezwen. Al chèche twa fèy pote pou mwen m ba nou. Kounya la. Kijan w fè? Lalo. Oh, depi de dat ou vin la ou kanpe dèyè ou pa janm antre vin kote mwen. M pa konn fè makak, e nèg yo k vin la fè makak. Kòman sòlda m yo ye. Fè makak mwen menm. Alò pral gon aksyon la piti. Ale moutre pou frap gason. Pa misye ki pral tirem. Hahahahaha m pral moutre w.